Youn nan pi gwo erè ou ka fè, se kite travay ou jis pou al lanse yon biznis. Tande m byen pou w konprann sa m vle di a. Non mwen se Sider Désir, yon antreprenè, yon moun ki renmen pale de biznis, edikasyon finansye, mantalite ak lavi. E gen yon bagay mwen remake anpil jèn bezwen konprann jodi a. Ou pa bezwen kraze sa k ap ede w viv la pou w konstwi sa k ap ede w grandi a. Paske anpil fwa, travay ou pa limit ou. Li kapab premye mwayen ki ede w envesti nan rèv ou, lanse yon pwojè, aprann jere lajan, epi bati yon biznis avèk mwens presyon. Se pou sa mwen toujou di, pa kite travay ou pou w antre nan biznis, lanse biznis ou jiskaske biznis la kapab fè w kite travay la pou kont li. Sa pi solid, sa pi estratejik, sa gen plis matirite. Paske biznis pa sèlman kesyon motivasyon, li mande disiplin, li mande pasyans, li mande konfyans nan vizyon w. E pafwa, sa mande pou w travay sou rèv ou menm aprè yon long jounen travay. Kote ou fè jounen w ap fatige, ou bouke. Men kwè mwen, ti efò w ap fè an silans jodi a ka chanje tout lavi w nan kèk ane ankò. Paske anpil moun vle gwo lavi a, men yo bliye chak gwo rezilta te kòmanse ak ti etap pèsonn pa t admire. Se pou sa, pa dekouraje si w poko kote w vle ye a. Kontinye aprann, kontinye konstwi, kontinye envesti nan tèt ou. Paske petèt, lavi w ap reve a deja kòmanse nan disiplin ou genyen jodi a. E si w renmen kalite kontni sa yo, pa bliye abòne avèk paj la. Paske isit la, nou pale de biznis, mantalite, lajan ak vrè evolisyon. Chanpyon, nouvo nivo, e woule.